Yè apremidi, m reyini avèk bòd misyon mwen pou m di ke le message du gouvernement doit être respecté. E ke maten an, nou pa fè sèvis. Lè m ap fè sèvis la, se 2000, 3000 moun ki la. Jis deyò. E anvayi deyò a. Ou pa t ap ka antre la avèk machin. Ou pa t ap ka. Donk, mentnan, pou m fè jesyon brebi yo, paske m poko anvan, m rankontre yo pa peti selil, m fè yon inèdtan avèk yo nan yon sal, epi m voye yo ale. M motive yo, m voye yo ale. Dakò? Le commissaire du gouvernement maten an pase la kote m. Nou chita, nou pale, l vin salye m, epi m eksplike l. Jacques Lafontant. C'est mon fils, mon ancien fils de la foi. Dakò, l pase la avèk tout respè, epi li antre, li wè legliz la fèmen. Dakò? Men, m te gen kèlke grenn moun nan sal, m ap lapriyè. Sa fenomèn ki pa la, ki rive la, nou tande ki pa fèmen, men sa ka rive nou jwenn kèk de twa moun ki vin regle yon bagay. Egzakteman. Se pa li menm jan nou wè la, se sa nou wè nou. Ya. Nou pa wè zafè sèvis, nou pa di sa. Ya. Ok, ke Bondye beni nou. Bondye beni nou. Bon travay. Ok, toujou nan kad toune ke Koze Kretyen ap òganize, nou twouve nou kounye a la nan Mission Église de Dieu Indépendante de la Porte Étroite, ke nou kapab konstate ke legliz la maten an, li pa fonksyone e tout bagay, nou kapab di, respekte menm jan Leta li menm li te di l. Toujou nan kad toune ke Koze Kretyen ap òganize jounen dimanch 22 mas 2020 an, la nou twouve nou aktyèlman devan legliz Batis Bere ki nan Dèlma 43 e ki dirije pa pastè Edner Jeanty Junior. N ap remake ke legliz sa li pa fonksyone e devan sou baryè legliz lan nou jwenn de nòt ki di ke legliz lan li pa fonksyone oka ou ta gen moun ki ta vini. Se konsa nou remake ke legliz Batis Bere li respekte sa leta ayisyen an te di a. Nou remèsye w paske w te pran tan pou w te gade travay sa ke Koze Kretyen reyalize pou ou menm. N ap raple jodi an se 22 mas e nou t ap mache vizite tout legliz, plizyè legliz pou ke nou te montre ke kòman lidè yo konprann travay sa. E konsa se kisa l ye? Gen legliz ki malerezman fonksyone an depi de tout entèdiksyon ke responsab yo, gouvènman an, an di byen, te pran pou anpeche yo travay. Men genyen tou ki konprann demach la, ki dakò kolabore e ki pa fonksyone ditou, ditou. E menm jan ou menm ou t ap gade l ansanm avèk nou. Nou vle remèsye chak grenn moun ki te dakò swiv travay sa a. Men tou, n ap pwofite raple w, fòk ou kontinye pratike tout mezi ki de miz pou ke nou limite dega kowonaviris la. N ap ankouraje w pou w kontinye pratike mezi distansyasyon sosyal yo. Sa vle di pou ke w pa twò pwoche pre moun. Sa vle di distans 1 mèt 50 lan pou nou respekte li. Evite mete men nou nan zye nou, oubyen nan bouch nou, oubyen manyen vizaj nou jeneralman. E m panse ke sa kapab se de mezi ki kapab ede nou. Gen anpil lòt ankò. Youn nan bagay ki enpòtan, sonje ke legliz lan se ou menm li ye. Evite rasanble. Yè apremidi, m reyini avèk bòd misyon mwen pou m di ke le message du gouvernement doit être respecté. E ke maten an, nou pa fè sèvis. Lè m ap fè sèvis la, se 2000, 3000 moun ki la. Jis deyò. E anvayi deyò a. Ou pa t ap ka antre la avèk machin. Ou pa t ap ka antre. Donk, mentnan, pou m fè jesyon brebi yo, paske m poko anvan, m rankontre yo pa peti selil, m fè yon inèdtan avèk yo nan yon sal, epi m voye yo ale. M motive yo, m voye yo ale. Dakò? Le commissaire du gouvernement maten an pase la kote m. Nou chita, nou pale, l vin salye m, epi m eksplike l. Jacques Lafontant. C'est mon fils, mon ancien fils de la foi. Dakò, l pase la avèk tout respè, epi li antre, li wè legliz la fèmen. Dakò? Men, m te gen kèlke grenn moun nan yon sal, m ap lapriyè. Sa fenomèn ki pa la, ki rive la, nou tande ki pa fèmen, men sa ka rive nou jwenn kèk de twa moun ki vin regle yon bagay. Egzakteman. konsa, li menm jan nou wè la, se sa yo ba nou. Ya. Nou pa wè zafè sèvis, nou pa di sa. Ya. Ok, ke Bondye beni nou. Bondye beni nou. Bon travay. Ok, toujou nan kad toune ke Koze Kretyen ap òganize, nou twouve nou kounye a la nan Mission Église de Dieu Indépendante de la Porte Étroite, ke nou kapab konstate ke legliz la maten an, li pa fonksyone e tout bagay, nou kapab di, respekte menm jan Leta li menm li te di l. Toujou nan kad toune ke Koze Kretyen ap òganize jounen dimanch 22 mas 2020 an, la nou twouve nou aktyèlman devan legliz Batis Bere ki nan Dèlma 43 e ki dirije pa pastè Edner Jeanty Junior. N ap remake ke legliz sa li pa fonksyone e devan sou baryè legliz lan nou jwenn de nòt ki di ke legliz lan li pa fonksyone oka ou ta gen moun ki ta vini. Se konsa nou remake ke legliz Batis Bere li respekte sa leta ayisyen an te di a. Nou remèsye w paske w te pran tan pou te gade travay sa ke Koze Kretyen reyalize pou ou menm. N ap raple jodi an se 22 mas e nou t ap mache vizite tout legliz, plizyè legliz pou ke nou te montre ke kòman lidè yo konprann travay sa. E konsa se kisa l ye? Gen legliz ki malerezman fonksyone an depi de tout entèdiksyon ke responsab yo, gouvènman an, ann di byen, te pran pou anpeche yo travay. Men genyen tou ki konprann demach la, ki dakò kolabore e ki pa fonksyone ditou, ditou. E menm jan ou menm ou t ap gade l ansanm avèk nou. Nou vle remèsye chak grenn moun ki te dakò swiv travay sa a. Men tou, n ap pwofite raple w fòk ou kontinye pratike tout mezi ki de miz pou ke nou limite dega kowonaviris la. N ap ankouraje w pou w kontinye pratike mezi distansyasyon sosyal yo. Sa vle di pou ke w pa twò pwoche pre moun. Sa vle di distans 1 mèt 50 lan pou nou respekte li. Evite mete men nou nan zye nou, oubyen nan bouch nou, oubyen manyen vizaj nou jeneralman. E m panse ke sa kapab se de mezi ki kapab ede nou. Gen anpil lòt ankò. Youn nan bagay ki enpòtan, sonje ke legliz lan se ou menm li ye. Evite rasanble.